Politoskopi, yon inisyativ Politikotèk nan tèt kole ak Radio Caraïbes. Yn fwa yon Leta kreye, youn nan premye jès dirijan yo jeneralman poze, se dote peyi a de yon zouti, yon akt ki defini mòd òganizasyon Leta a e sou ki baz li pral dirije. Se paske aspè sa a enpòtan anpil pou sitwayen ki enterese ak lavi piblik nan peyi yo, ki fè nan nimewo Politoskopi jodi a, nou pral pale ansanm de konstitisyon, ki se dokiman ki dekri prensip de baz Leta a, ki jan l òganize epi ansanm dwa fondamantal sitwayen yo nan dokiman sa a, ki se lwa tout lwa. Gen anpil moun, lè y ap pale de konstitisyon, yo konn souvan di, se yon kontra sosyal. Se vre, pifò peyi sou latè gen yon konstitisyon ki ekri, yon dokiman kote règ jwèt la sou papye, sa yo rele konstitisyon fòmèl la. Men tou, gen peyi, yo menm, menm kant yo pa anpil, yo genyen sa yo rele an dwa konstitisyonèl yon konstitisyon ki pa kodifye. Nan sans ansanm règ fondamantal yo pran sou fòm koutim, izaj, presedan e yon varyete de lwa ak enstriman jiridik. Pami peyi ki gen modèl sa a yo, nou kapab site, pa egzanp, Wayom Ini, Israyèl, Kanada, Nouvèl Zeland ak kèk lòt ankò. Ann Ayiti, si n ap konte, nou pase 22 konstitisyon deja. Premye a, se an 1805 aprè lendepandans peyi a, epi dènye a, se konstitisyon 1987 la ke n ap woule sou li la a. Se vre ke nan nenpòt ki peyi, sou baz ke pèp la gen dwa a nenpòt ki lè deside chanje règ jwèt la, men an jeneral sa tradui yon mank matirite, sitou nan jan l konn fèt yo. E pou nou konprann an jeneral sa k ka detèmine chanjman konstitisyon yo ka dri nan yon peyi, se pou nou al wè, pa egzanp, diferan modèl konstitisyon espesyalis yo tabli. Moun ki pran san yo e pran tan yo pou etidye konstitisyon e konpare yo sou latè, pale de twa modèl ou sinon tip konstitisyon. Yo pale de konstitisyon nòmativ, konstitisyon nominal ak konstitisyon semantik. Ann al wè ansanm kisa chak modèl sa yo enplike. Konstitisyon nòmativ la se modèl konstitisyon ki defini yon modèl legal pou egzèsis pouvwa a ki pa nan paspouki. Yo pa ni favorize ni defavorize pèsonn. Konstitisyon nominal la li menm se modèl konstitisyon ki yo menm regle pasyèlman jwèt politik la. Yo pa enfliyanse nan enterè pèsonn an patikilye, men tout bagay posib. Epi dènye a, ki se konstitisyon semantik lan, ebyen yo menm yo gen vokasyon pou ranfòse pouvwa sila k ap dirije yo. An jeneral, ou jwenn modèl sa yo, se lè yon moun sou pouvwa l, epi l chanje konstitisyon pou etann pouvwa l davantaj. Anpil nan konstitisyon ayisyèn yo enskri nan modèl semantik ak nominal la. Se an pati sa ki eksplike ke nou konnen tout konstitisyon sa yo. Tou sa paske konstitisyon yo lakay nou ta sanble pa vrèman yon kontra ant sosyete a ak tout rès konpozant li yo, men lepli souvan yon kòmand politik de yon chèf leta a yon asanble ou yon gwoup dominan sou rès sa ki mwens enfliyan yo. Nou itilize konstitisyon yo anpil fwa pou nou ranfòse yon bò epi toupizi yon lòt bò. Nou itilize ògèy nou ak rankin pou n mete lòt la sou kote, fè l peye frekansite. Alòske konstitisyon an ta dwe siman ki kole nou ansanm, paske nou gen obligasyon pou nou avanse ansanm, men nan lamen, pazapa. Toutotan nou pa chanje pratik sa yo, n ap kontinye chanje konstitisyon tankou nou chanje chemiz. Nou p ap janm jwenn ekilib nou, paske konstitisyon an se baz kay la, se sou li w chita. Li pa ka pa solid, li dwe solid. Ou sot koute Politoskopi. Ekri nou atravè tout medya sosyal yo. Politoskopi, la politique de A à Z.